Mackenson. Anfèt, nòmalman se manman m ki ban m nimewo a depi la Giyàn. Wi. M ta vle fè yon transfè 50 ewo, men m bezwen sètifye pou m gen yon non. Ou mèt mete m ap ede, mete m ap ede sou WhatsApp la. Mete m ap ede sou WhatsApp la. Wi, paske m anrejistre nimewo a. Ou mèt, non, tande, ou mèt jis mete m ap ede sou WhatsApp la. Ah men wi, m te voye l depi avan yè, m wè n pa janm reponn pou sa. Ou mèt, tande, ou mèt jis mete m ap ede kounya. Ok. Mèsi. Tèt chaje, mwen m pa ka di anyen, guys, men sitiyasyon, e mwen menm, sa k pou ta fèt. Se gade sa misye ap manje mesye. M ta swete pi, si tout moun te tapote live la, lòt moun tap wè. Paske 1000 moun nou genyen an la, si nou te gen plis moun, petèt ke l te ka fon efè, men si te gen plis moun, petèt nou te ka sòti nan sitiyasyon nou ye la. Wi, alo? Maken, m pap travay, m te gen 16 dola sou kont mwen, m lage 10 dola pou yo. 10 dola? Mèsi anpil wi, mèsi anpil anpil. Wi, m pap travay. Dakò. Wi, alo? Alo? Wi. Maken, m pa gen kòb. Pase avan yè, madanm mwen te fè m voye yon 6 dola. Jodi a, m voye 10 dola, m pa genyen. Èske w tande? Wi, nou tande, wi. M pa genyen, ou ka konprann, m poko ap travay. Si m se Ewod, èske w konprann, Nèlann ki te voye l yè a 6 dola m te voye ba ou a. Kounye a, jodi a, m pa ka gade soufrans timoun yo, èske w konprann, mwen gen timoun tou. Monchè, m fè tout sa m kapab, m voye 10 dola ale. Mèsi anpil, mèsi anpil anpil. Enben ok. Guys, an nou ede, men lapli ap vini, guys. Si moun yo pa ede, m pap ka. Alo, Maken. Guys, an nou ede. Alo, Maken, bonswa. Wi, bonswa, guys. Si nou, guys, m prale, wi, m pap rete, non. M prale. Lapli ap tonbe, guys. Wi, alo? M lage 20 dola pou timoun yo. M lage 20 dola pou timoun yo nan Zelle la. Ok, mèsi anpil, anpil. Guys, si yon moun ap fè yon bagay, fè li. E m pap, m prale, guys. Alo? Wi, alo? Men lapli a. Wi, alo? Wi, m lage 100 dola pou mesye yo. Wi, mèsi anpil, anpil, wi. Nou di w mèsi anpil, anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Se moun yo sèlman ki ka fè yon bagay pou nou la, wi. Si moun yo pote sekou, nou ka ale, ou konprann? Si moun yo pa pote sekou, mwen m pap ka vrèman fè anyen, ou konprann? Paske pou m ta pran nou la, fòk nou ta ka anfèmen yon ti kote. Ou di ou pa ale lekòl, ti gason, piti ti fò la te ka ale lekòl, ou te ka fè yon komès. Wi, alo? Kòman ou ye? Kòman timoun yo ye? Nou la wi cheri. Kijan nou dòmi nan bay sa montre m. Wi nou di w mèsi anpil anpil. Guys tout moun ki la an nou fè yon jès tanpri silvouplè. An nou fè yon jès an nou ede men lapli ap tonbe mwen pap ka rete guys. M pap ka rete non guys. Si yon moun gen bon kè yon moun se manman w se paran Bondye ba w posiblite wap jis fè yon bagay pase mwen menm mwen pap ka rete. Mwen pap ka rete. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Nimewo Zelle la se 7 4. Tout moun ekri nimewo Zelle la pou nou guys. Guys, pa gade di wa gentan fè yon bagay tou fè jès la kounya pase m prale m pap ka rete guys. Pase lapli ap tonbe. L ap pran mwen prèske nenpòt 45 minit pou m desann mòn kote m ye la. Wi, wi alo. Fèmen, fèmen, fèmen kote wap gade live la cheri. Fèmen, fèmen pòtab la. Wi, bonswa. Wi, bonswa. Fon ti ouvè sa, leve sa pou moun yo ka wè. Bon, kòm pitit mwen an sot aple la, li di l ap voye 50 ewo, m ap met 50 ewo demen si m ap voye li, dakò? Kijan nou kouche? Ale. Wi, montre kijan nou kouche. Wi. Ou tann? Wi, m tande w wi. Wi, mwen ak pitit mwen demen si n ap voye 100 ewo pou timoun yo, dakò? Wi, jis mete m ap ede. Many guys. Dakò, dakò. Guys, e mwen pap rete paske li gentan kote m ye a vrèman vrèman lwen e m te menm anvi tounen, si m te tounen m tap regrèt paske jan yo te moutre m e lòt frè a te moutre m e guys ann ale nimewo Zelle la se 786 859 64 39 nimewo Zelle la se 786 859 64 39 nimewo Zelle la se 786 8, Ou wè sa misye ap manje a? Banm montre w guys. Ou wè? Ou wè li? E l manje l vre wi guys. Kakao li dous? Mèsi. Tout moun ki la la gon bagay sou zèl la. Mezanmi nou se nou gen pitit tou. Nou se manman tou. Menm timoun sa yo nou wè ki nan men frè Luckson nan guys, se paske nou menm nou te gen konpasyon pou yo. Tout ti gwo lenbe, gwo lenbe tou ki nan menm, se paske nou te gen konpasyon. An nou ede yo guys. Tout moun ki la, si nou tout te la te tapote sèlman guys. Gen moun ki te ka wè sitiyasyon. Wi alo?